m'abuse, se tit nouvèl albòm ke Duo Magique, Alpha, Inzomor ap sòti 19 out 2017 sa a. Yon randevou ke n pa ka rate sou okenn pretèks. Alpha, Inzomor, 2 atis pandan 5 dènye ane sa yo ki make mizik ayisyèn nan. Pri Meilleur duo de l'année, Voice R&B de l'année selon Créole Magazine, Hit de l'année, Artiste de l'année, tout kategori konfondi selon Ticket Magazine. Aprè pasaj yo nan RFI, Radio France Internationale, y ap envite nou pou yon dezyèm fwa pou vin achte dezyèm albòm studio yo ki se Mille Excuses nan baz Gwo Lyon an, sur la route de Pivert nan vil Senmak. Pou sèlman 150 goud, CD plis postè, 250 goud si w ap pran package la, CD, postè plis mayo. Lakay, se lakay, nou pap lage bay. 19 out 2017 lan, Mille Excuses, yon albòm rich an mizik. Vin patisipe, vin achte. Animasyon DJ, vant de CD, prestasyon live. What up, se Jean Justin Chris Bram nigga. So 19 out, albòm Mille Excuses ap sòti ki se AZ, Alpha Enzo Morrison ap tann tout moun nèt nan baz Gwo Lyon. Mwen menm m ap la. Ske, ske, ske. 19 out nan Senmak, nan baz Gwo Lyon, kote nou pral jwenn vant siyati albòm AZ. Sponsor, Imperial Center, Majistra Nicolas Dorvilus, Sésame, Maxi Américain Bon Bagay, SCD Supermarket, Gino Market, Majistra Bob Simon, Doktè Baby Altenor, Doktè Anel Chaperon, Radio Tête à Tête, Télé Amani, Radio Max FM, Radio L'Union, Radio Latibonit, Radio Anonym, Zenith FM, Radio La Parisienne, Radio Télé Dynastie, Radio LJS, Radio Camarade, Film Diabla TV Show, Podium Haiti Show, Grenn Pwonmennen TV Show, Stars Flash Plus, Blue Heaven, Dinosaur Création, Vibe Artist, Hit 27 Promo, KS Promo, Radio Télé Delta, Radio Carida FM, Radio RCH et enfin Nolay Records. Donk, nou kontan jodi a pou nou nan Dynastie Original Télévision, e avèk tout mesye, tout staff lan, Love, Top Geles, tout sa. Donk, non pa m se KS Nouveau Testament, jan nou konnen l lan, e se mwen avèk Zomò ki la jodi a pou nou pale un peu de album AZ lan ki pral sòti. Donk, nou tout konnen nou deja, e aktivite mwen regle, m se jounalis, men tou, m fè pati de staff e AZ la, Alpha Zomò. Donk, mwen se sa k mennen nou la jodi a nan Dynastie Original Télévision, e m byen kontan akèy mesye yo ban nou, bay mwen menm a Zomò. Donk, m salye tout moun, donk nou la pral fè yon ti pale de pwoblèm, de, e pa pwoblèm, de album nan, dizon ki se Mille Excuses. E, alò, mwen menm, e, KS, e, Dynastie, bonsoir oubyen bonjour, depandaman de lè a pase, e, alò, ti ribrik sa, donk, e album nan prè, jan n te pwomèt li an, donk, nou fè l, e, 2 zan deja, donk, e, 2 zan aprè, donk, nou ap fè yon dezyèm album, donk, rele Mille Excuses, ki gen sou li, e, 13 tit, nou gen yon intro, nou gen yon interlude. E alò se yon bèl album, m panse e moun Senmak ap sa konnen nou deja, li konn pwodui nou, e nou sòti yon mizik ki rele Di mwen, nou fè Ti Manman ka gen, nou fè Mille Excuses ankò, donk nou ala se kòm tès presi. Donk lè a rive, donk se pou samdi 19 out, donk tout moun envite e vini kòm dabitid jan nou te fè l deja sou plas lan. Donk fwa sa, donk nou fè l nan baz lan, nou chanje adrès lan. Donk e nou vle e Senmak vin sipòte pwodui sa, sa nou konnen misye pa deja ki bon. M panse ap ka se yon lòt okazyon ankò pou moun yo vin gade. M panse e sa ki plis motive nou pou n pase la jodi an, e Zomò jan e nou ta renmen di l, e an koulis lè w konnen deja, men m panse gran piblik la sipoze konnen nòmalman lè yon albòm ap sòti, nou ta sipoze fè yon konferans de près. Ou konprann? Men tout moun konnen ke m pa t la. M pa t la, e byen ke gen lòt moun ki te pou fè l, men gen yon ti pwoblèm ke petèt nou ta pa ka eksplike moun yo la, ki koz ke nou p ap fè konferans de près lan, men nou fè yon lòt bagay, kote nou pase nou menm, nou fè yon travay ki, nou fè plis travay toujou ke si nou te gen yon kote, oubyen nou te chita yon kote epi jounalis yo vini, nou bay pwen de près lan, men nou mache nan chak radyo, televizyon, ou konprann, e byen ke nou p ap ka mache nan tout, donk pou nou fè yon ti pale de sa k pral fèt nan jounen 19 lan, Jou k ap samdi an nan baz Gwo Lyon sou Pivè la kote nou abitye chita a, anfas Kafou Site Vèna a. Se la nou pral sòti dezyèm albòm studio AZ. Lè m di AZ, gen moun ki, e, si moun pa twò konnen ki sa k AZ lan, AZ se Alpha Zomò. Se duo sa a ki depi yon bon bout tan nan mizik ayisyèn nan, ki make mizik ayisyèn nan, jan m di l nan dènye spot lan. Donk, nou konn mesye yo sou Antika Magazine, yo te pran meyè atis pou ane ki sot pase yo, yo te pran Hit de l'année avèk Life Goes On, Créole Magazine te bay menm bagay lan, ou konprann? E RFI, ki se Radyo Frans Entènasyonal dènyèman la, te envite mesye yo pase nan RFI, e pou entèvyou tou sa, yo jwe pou RFI. M panse se moman nou menm, moun lakay, jan nou abitye fè l, ann al sipòte yo paske E grenn mwayen ou ka sipòte nou se ankouraje nou, se achte pwodui nou, se deplase al swiv spektak nou, paske sa yo enpòtan, e se sa k mennen nou la jodi a, pou nou envite gran piblik lan, pou nou envite tout jounalis yo, pou nou envite tout direktè medya yo, tout moun Senmak, tout komèsan yo, tout machann yo, tout ti machann yo, tout polisye, tout moun ki gen posiblite pou al ankouraje, pou al achte yon grenn CD pou sèlman 150 goud, yon fason pou ede atis yo rete an vi, pou nou achte de bagay ke yo bezwen pou yo pwodui plis toujou. Ou konprann? Donk, m panse patisipasyon w l ap enpòtan pou nou. A 150 goud, w ap gen yon CD, yon postè nan men w. Donk, m panse l ap vrèman, vrèman ede nou. Se pou sa jodi a nou pase nan Dynastie Original Télévision. Menm jan, nou tou lanse apèl lan, nou tou bay anons la pou tout lòt medya ki petèt nou p ap gentan pase yo. Si yo ta wè, y ap gade ti entèvyou sa a. Donk, yo kapab pase. E al nan baz Gwo Lyon jou k ap samdi an, e n ap pwofite eskize nou oprè de tout jounalis, tout radyo, tout medya, lefètke nou pa gentan reyalize oubyen nou pa gentan fè pwen près lan ki se konferans de près nou ta sipoze bay pou nou te prezante albòm nan. Donk, m panse envitasyon an fèt, epi n ap tann tout moun zo. Bon, se sa l ye, KS. Mèsi ankò, e mèsi tout medya e ki woule spot lan. Avèk televizyon, radyo. Donk toujou fè l konsa pou nou, paske m panse e depi an 2007, donk n ap fè mizik Senmak, fè mizik pou moun Senmak, nou fè pou Senmak e li rive lòt kote nan peyi an, e donk se fyète nou. Yo toujou di a fraz mwen se moun Senmak yo ye, e nèg Ponsonde nou ye, Latibonit nou sòti, nou fè fyète a. M p ap di nou anyen, anyen ankò, donk ke vin sipòte pwodui sa. E mèsi avèk staff Gwo Lyon an. Mèsi KS donk ki te ki kòmsi Alex ki kòman sa ye ankò lò lò e tikè w. Wi nou oblije vire tikè m paske tikè a vire tikè a vire an septanm epi lefètke KS wè bagay yo e plas li merite la jan l te toujou la avèk nou jan li te vini pou nou donk e nou menm se n ap fè menm jan an tou. Si w pa t gen plan CD a, fè tankou KS, donk repanse, repanse pou nou. Alò m p ap sipliye w vin achte CD, m ap sipliye w vin achte mizik donk k ap bon pou moral ou, k ap bon pou relasyon santimantal ou. Se nou fè yon albòm ki rich an tout tèks an jeneral. Nou gen klèb ladan l, Enstrimantal yo, nou gen santimantal ladan l, nou gen mizik moral, nou gen mizik sosyal. Donk pa vin pran kòmsi jis yon materyèl men vin achte mizik pou w tounen lakay ou. Yon albòm ki yon ti jan diferan de premye albòm nan pa rapò a miksaj la. Premye albòm se yon trè bèl albòm, bèl tèks, bèl enstrimantal tout bagay, men pa rapò avèk miksaj ke premye albòm nan te genyen an, m panse nan dezyèm albòm nan nou sanse korije tout bagay sa yo. Trè, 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 yon lòt bagay li ye. E nou gen mizik tou e ki w ap k ap pi travèse w. Nou gen yon pakèt bèl tit, bèl bagay, bèl bagay. Pa rate okazyon sa a. Pa mande yon moun voye mizik la pou ou, men achte l ou menm. Epi avan n ale, n ap yon lòt fwa eskize nou, oubyen remèsye, dizon, radyo ak televizyon ki woule spòt la. Nou pa ba yon goud. Fò n di sa, nou pa peye yon dola pou sa. Donk, gen anpil emisyon ke m pa menm bezwen site non yo la a. Emisyon sa nan Alèn nan la donk sipòte nou anpil. E si m kòmanse site non, pral gen jalouzi, si m ka bliye, ou konprann love, m ka bliye kèk emisyon. Men m panse gen anpil direktè radyo, televizyon, yo sipòte Zomò nan nivo yo kapab. Gon lòt bagay ankò KS, e donk e dat la ap pase, donk gen lòt atis k ap fè nouvo pwojè. Donk Senmak, e ann sipòte atis yo tout bon. M pa pale de nou achte CD, donk e m gen antrepriz yo ki gen e sa k ta ki te ka ede avèk yon sponsò, donk ki parèt piti, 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 trè piti, paske nou fè yon pwojè avèk pwòp fon nou e nou fè l pou nou. Nou fè l pou nou e sensèman, mwen m te di sa, m te di sa nan radyo, pou televizyon ke e moun yo pa sipòte pwojè yo, yo pa sipòte yo. M vle pou nou repanse, paske w ap bezwen atis yo, atis yo ap bezwen w. Sipòte yo jan yo kapab. Sponsor nou pa gen biznisman yo. Yo pa reponn ditou, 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 zewo bare, zewo bare. E m panse e jou, m panse apati de demen, donk mwen menm m ap pran e kòm responsablite pou m di kiyès ki sipòte nou. M ap fè l kategorikman. W ap wè se yon ti kras ki nan spòt la ki reponn. E sa vrèman deranje nou, paske nou travay pou sa. Konprann KS? E ann repanse, ann repanse. Life goes on. Panse ak jèn yo, panse avè nou. Paske lè w al nan studio ou peye, men lè mizik la li bon, li bon pou tande l, ou kontan ou ri. Donk fò w ka peye bagay la nan pri l. Donk silvouplè, dat la ap pase, men gen atis k ap vini dèyè, ann panse pou yo menm. Donk, randevou a se 19, Alpha Zomò, Alpha ki fè yon travay ekstrawòdinè. Malgre m sou pale la, yo pale la avèk mwen, misye fè yon travay ekstrawòdinè. Le maestro. Maestro a sou albòm nan, bon bagay. Zomò ki chante albòm sa a nanm li a kè l, nou vrèman felisite mesye yo. Mwen menm, se sa m ap tande mizik sou albòm sa a, dlo ap sot nan zye m kriye. E m panse ou menm, ann al tande albòm sa a Zomò chante avèk Alpha a nanm li. M salye Alex ki te plase avèk nou, Topaz, tout mesye Gwo Lyon yo. Nou te kontan, e Love mèsi, Top Jenès mèsi, Alain Frédéric mèsi mesye pou jan nou akeyi nou. Pou n te vin la e n ba nou randevou samdi k ap 19 lan. Mille Excuses se tit nouvèl albòm ke Dio Magic, Alpha Inzomò ap sòti 19 out 2017 sa a. Yon randevou ke n pa ka rate sou okenn pretèks. Alpha Inzomò, 2 atis pandan 5 dènye ane sa yo ki make mizik ayisyèn nan. Pri Meilleur duo de l'année, Voice R&B de l'année selon Créole Magazine, Hit de l'année, Artiste de l'année, tout kategori konfondi selon Ticket Magazine. Aprè pasaj yo nan RFI, Radio France Internationale, y ap envite nou pou yon dezyèm fwa pou vin achte dezyèm albòm studio yo ki se Mille Excuses nan baz Gwo Lyon an, sur la route de Pivert nan vil Senmak pou sèlman 150 goud, CD plis postè, 250 goud si w ap pran package la, CD, postè plis mayo. Lakay se lakay, nou pap lage bay. 19 out 2017 lan, Mille Excuses, yon albòm rich an mizik. Vin patisipe, vin achte. Animasyon DJ, vant de CD, prestasyon live. What up, Mechanste Justin Chris Bram nigga. So 19 out, albòm Mille Excuses ap sòti ki se AZ, Alpha Enzo Morceau, n ap tann tout moun nèt nan baz Gwo Lyon. Mwen menm m ap la, ske, ske, ske. 19 out nan Senmak, nan baz Gwo Lyon, kote nou pral jwenn vant sinyati albòm AZ. Sponsor, Imperial Center, Majistra Nicolas Dorvilus, Sésame, Maxi Américain Bon Bagay, SCD Supermarket, Gino Market, Majistra Bob Simon, Doktè Baby Altenor, Doktè Anel Chaperon, Radio Tête à Tête, Télé Amani, Radio Max FM, Radio L'Union, Radio Latibonit, Radio Anonim, Zenith FM, Radio La Parisienne, Radio Télé Dynastie, Radio LJS, Radio Camarade, Film Diabla TV Show, Podium Haiti Show, Grenn Pwonmennen TV Show, Stars Flash Plus, Blue Heaven, Dinosaur Création, Vibe Artist, Hit 27 Promo, KS Promo, Radio Télé Delta, Radio Carida FM, Radio RCH et enfin No Lie Records.